E pa w ap manke m dega, Tina? M di w m pa. Men mande w ap fè bagay men, sa k ap pase la? Figi fanm epi lap plede ankò. Fò w ta kite ak Magi. Pitit la ap di m sa e prezan, konjige. Sa wap. Konbyen fwa m di w pa chita sou afè m yo la wap mete pinèz. Leve, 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 fanm an epav. Ebyen vin non Tina. Banm ba ou l non. Kote w pral la Tina? Sa lòt kafe a? Si sa enterese w. Apre m pran la. Men, men, men demwazèl. E pa nimewo Bènò w te bezwen? Bènò sa m pa konprann yo menm non. Son jan, menm si bagay yo pa bon pou mwen, m ap fè tout sa m kapab pou w pou m ede w, paske w twò bon moun. M te mèt te mande. Non, tout, tout gen ki yo bay, gen ki ti poko bay, bon, m pa gen ki isi, non. Bondye papa. Roro, sa fè m mal wi. Kèt. Mwen li, mwen li, mwen li. Madanm mwen vini la. Alo baby. Kòman w ye la? Se pa m gen randevou avè w pou jodi an epi m pa wè w? Kòmsi w pa t konnen nou te gen randevou pou jodi an? Wi, lakay mwen. Ki bò w ye la? Ebyen oke, m ap tann ou, pa gen pwoblèm. Ya, m ap tann ou. Ou konnen fòk ou fè vit, ou konn sitiyasyon peyi an pa bon. Ebyen pa gen pwoblèm. Lè n vini n ap pale plis. Ebyen oke, pa gen pwoblèm cheri. M ap tann ou dakò. Ya. Madanm mwen pral vin la. M pa konn sa l ap pote pou mwen non. Men kanmenm depi l vini, li pa bezwen pote anyen. Depi l byen vini sèlman. M vrèman satisfè de manje Rosie a wi. Kèt fò fò di non Rosie an pou nève m kanmenm. Espre w fè Bernard? Ou renmen lè m ap fè kòlè a? Hein? Sa vle di depi m site non Rosie, li deranje w? M pa nan Rosie se sèvant, sèvant. Epi dayè tou, se mwen ki te di l kijan pou l fè manje a wi. Se mwen pou di mèsi. Non Rosie, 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 Rosie nan tèt mwen. M deranje w cheri? Wi ou deranje m anpil. M eskize m. Cheri, fò w jere sa, m pa vle tande non Rosie sa nan tèt mwen, sispann fè m fè kòlè. M pa wè ki pwoblèm ki gen non cheri si m site non l. Pa lonmen non tifi sa devan m cheri lè w ap pale ansanm avè m. Oh cheri, ou pa te deja ap tann mwen? Baby! Antre non. Mwa! Kòman w ye la? Anfòm bby. Chita non, vini, gad jan w bèl mezanmi. Mèsi cheri, ou konnen depi m ap vin wè w gon jan pou m ye. Wow! Ou byen konn sa pou fè pou fè kè madanm ou kontan. Eskize. Wi cheri. Kòm madanm ou renmen. Kisa w ap regle pandan jounen an la? Bon, m pa gen pwogram non. Pandan jounen an la. E ou menm? M ta fè w sòti. Non wi. Ou konnen depi ou m toujou disponib. Ou pa janm pa anvi sòti non. Ah cheri, M pa janm di w ann sòti pou di non cheri ou pa kapab non. Kòman pou m di non cheri, ou pap viv isit ou rantre ou vin jwenn madanm ou. Fòk nou pran plezi nou e lè w ale. Hein baby? Fò souvni yo rete. Fò souvni yo rete. Wi. Men w gen anpil souvni wi. Ah enben m vle gen plis toujou. Ou vle gen plis. Ou pa konnen tank n ap gen souvni e tank sa lanmou ap pi bèl l ap fleri baby. Baby, kijan w vini ou tris konsa ou poze ou pa di anyen, w ap kalkile, ou gen yon pwoblèm? Pa vrèman non cheri, ou konnen, m gen pou m antre nan inivèsite, sa kòmsi ban m on ti pwoblèm. Men, paske w pral antre nan inivèsite an e poutèt sa ou mete w sonb konsa a? Wi cheri, ou konnen. Ou menm tou m wè w tris. Non, m pa gen anyen cheri. M pa gen anyen. Ou si? E pa konsa m konn wè w? Sèten, m pa gen anyen cheri. E ou menm m wè w vin la, e pa konsa m konn abitye wè w, m wè w tris. M sipoze poze w kesyon an. Bon, ou konnen cheri, m gen pwoblèm, m p ap ba w manti, m gen pwoblèm pou m antre nan inivèsite. Ebyen dakò. Tout pwoblèm ou gen n ap rezoud yo apre. Ebyen oke cheri. Ou konnen m bezwen w pou nou pale. Wi. E se si e pa t nan lari, e te lakay mwen. M kwè jodi a ou vin lakay mwen, n ap ju, menm ke nou p ap pale de tout bagay, men sa ki esansyèl la m kwè m ka rezoud li. Di m non bby. Ou gen plizyè zanmi, pa vre? Wi. Sitou e zanmi fi. Wi. Medam yo, ou konnen yo. Wi, m konnen yo. M konn kèlke ladan men m pa konn tout. Èske ou ka pale m yon ti kras de yo? Gad bèl pawòl w ap di m. Ah chérie. E ti love sa yo m renmen la fè yon koz m pa ka kite w la wi. Waw. M pa ka kite w tou non cheri. M konn sa. Lè m bò kote w m santi m alèz. Ah pa pase m cheri. Oh, on fanm tankou m. M santi m alèz. Vrèman m santi m alèz. On fanm tankou m ta bò kote w pou w pa santi w alèz baby. Fè respè w cheri. Bèl fanm tou. Oh wi, bèl blag. Ka bèl fanm tou men pa pase madanm. Ah pa pase m cheri. Pa gen sa pyès la. Pa djòlè. Madan Bernard wi. Oh, pa fè sa. Yon bagay konsa la menm. Cheri, on est passé sou sa. Moman sa ou fè m pase yè swa, waw. Bèl moman. Ou tiye m twòp cheri, m pap ka pran l menm jan ankò non papi. Kòman sa? Ah cheri. Ou genlè sot lòt bò sa tou motive pou w vin touye m. Men kisa w bezwen konn de zanmi m yo cheri? Maggie, nou renmen pa vre? Wi. M pa kwè w ka kache m. Si toutfwa m mande w yon esplikasyon, ou ka pa vle bay li. Men se paske m bezwen konnen ki fè m poze w kesyon an. Ankò yon fwa Maggie. Men w konnen zanmi m yo, ou konnen nou te lekòl ansanm. Kisa m di w anvan? M di w ou gen plizyè zanmi. E paske m konnen zanmi w yo ki fè m poze w kesyon sou yo. Èske w ka pale m yon ti kras de yo? Kisa w bezwen konnen de zanmi m yo cheri? Mwen di w sa deja, nou fè tout klas nou ansanm, nou fini, nou still toujou rankontre, wè, m pa wè kisa m pral di w de yo. Pale m yon ti kras de Tina. Kijan pou m pale w de Tina? Wi, zanmi w nan Tina. Pa, pa, non, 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 pa fè m bagay konsa. Sa m pral di w de Tina? Kijan pou m pale w de Tina? Wow. Poukisa w eksite la? Non m oblije eksite, ou konnen m jalouz, w ap mande m de Tina. Otrefwa ou te pale m de Aïcha, kounye a w ap pale m de Tina. A pa di sa cheri, ban m bizon. Oh cheri. Pa di yon pawòl konsa. Sa son lòt vibe. Oh! Vibe. Ah, baby. Ah. Pwochèn fwa m p ap ka pran l konsa non, cheri. W ap di m pawòl sa yo, w ap fè m sou sa, wi. Cheri, w ap tiye m. Kot sa k ap tiye w la? Oh, baby. On nwit sèlman. On nwit? Bon, konn fè Bon, cheri, manmi ap rele m, m ap vini, wi. Dakò, cheri. Ok, papi. Alo, manmi. Wi, manmi, kòman w ye, cheri? Oh, ou manke pitit ou anpil, wi. Ou konn sa k pase? M ap rele w pou m pale avè w. Make sure ke w pran apèl la. Ou tande sa m di w lan? Paske fòk mwen avè w. Ey, Tina. Fòk mwen avè w, ok? Sa k pase la, Tina? M pa gen tan ankò. Kote w jwenn nimewo? Sa pa enpòtan, lage men m. Kote w jwenn nimewo? Sa pa enpòtan, lage men m. Kòman l pa enpòtan? Epi w di w ap rele m? Lage men m. Oh. Sa k pase la, Tina? Mesye. Kilè l panse l ka vin fè m mete m nan zen a madanm mwen la? Relasyon l bezwen kraze wi. M sispèk se relasyon l bezwen kraze. Oh cheri, men madanm ou tounen wi. Ou konnen depi granmoun sa rele fò l fè m fè yon pil travay. Sa l di mwen? Ah ou konnen. M santi m alèz lè w met pye w sou mwen, pa fè m sa cheri. Oh cheri. M santi m alèz. Ou konnen. Granmoun nan pale anpil nan tèt mwen. Sa ban m konsèy. Fè m reviv yon pakèt bèl moman n te konn pase ansanm. Ebyen cheri, si e pa mwen, si e pa mwen ki pou fè w viv yo, kiyès ki kab fè w viv yo ankò? Ou gon lòt moun aprè m? Si pa Aïcha, se Chacha. Hey! Ti sinon sa bèl nèt wi cheri. Se, ala nèg gen afeksyon papa. Si pa Aïcha, se Chacha. Ah, cheri, w ap gate m apre sa pou w ale kite m. Ki bò sa? Oh, bon w pa vin rete cheri. Lè m ale w ap manke m. M ap manke w anpil, mwen kwè sa. Ou panse si m te nan yon bagay avèk ni Aïcha ni Tina, m t ap janm poze w kesyon sou yo? Men poukisa w ap kesyone m de Tina? Paske m vle konnen, m vle konn plis de yo. E pa zanmi w yo ye? Ou konnen m jalouz Rere. Ou konnen m jalouz. Maggie, pa gen moun ki pa jalouz. E si m t ap fè yon bagay serye ansanm avèk ni Tina ni Aïcha, m pa t ap menm mete w okouran. Antanke mennaj mwen, m jis poze w yon kesyon, si w ka reponn, w ap reponn. Si w pa kab tou, m p ap fòse w. Maggie, èske w ka pale m yon ti kras de zanmi w yo, espesyalman Tina? M pa konn anyen de Tina. Poukisa w pèdi tout tan sa avè yo? Chak tan w lakay yo, chak tan w lakay Tina, ou lakay Aïcha. E se zanmi m yo ye. M pa poze w kesyon de Rosie. M poze w kesyon de Tina. Ou te panse m nan bagay avèk Aïcha, m pa menm pale w de Aïcha. Se de Tina m pale w. Cheri, mwen di w sa deja. M pa konn anyen de Tina. Ou pa konn anyen de Tina? Non. A vle di se di w ap di m. M ap sonje anpil wi cheri. Ou menm tou wi cheri, ou konnen m pa ka viv sanw. M konn sa cheri. Ou konnen baby. Se tout vi m. Ou genlè Bondye k te sere w pou mwen cheri. Ou chansez anpil wi papi. Mwen chanse tou. Bondye te sere w pou mwen. Men cheri pa fèm fache non. Non cheri m pap fè sa. Bebe, gon bagay m al regle la wi. Oh, granm maten sa cheri. M pa prèt twòp. Oh, vizit doktè te vin ban mwen. Oh, tout tan sa m fè avè w cheri ou di vizit doktè? Ah dadi. M manje avè w, epi w di vizit doktè? Bon trè byento fò w vin viv avèk madanm ou nèt paske m pap ka asepte distans lan cheri. Cheri peyi a pa stab non. Mwen ka vin viv Ayiti non. E mwen menm ki ladann nan cheri. Enben, m a retire w ladann. Ou retire m ladann? Wi, m gen pwojè pou sa. Dakò cheri. M te kontan wè bebe. Dakò cheri. Ay. Oh Jezi, gad yon nèg ou ban mwen. Se pou se l fin bon, li pa konn anba kiyès li pran. Ooh, kè m kontan. Wouyy! Hehehey! Bon. Tina! Tina! Oh, kot limena sa ye? M ba l tout rèd sa. Zanmi, depi afè medam yo bon pa wè youn ladan yo. Tèt chaje.